Jan n ap gade la, se patnè sa k ap pran plezi l ansanm avèk mennaj li yon kote. Moun yo kanpe, y ap dyaloge. Ann fon ti tande jan misye t ap fè ti pale ak dam nan. Sa fè m plezi anpil wi, sa fè lontan cheri. Se kòmsi lanati fè m pi gwo kado m te kapab gen nan vi m, pou m te kapab di w jan ke ou bèl jodi a cheri. Se vre, mèsi anpil wi cheri. M renmen w anpil wi cheri. Moi aussi. Antouka nou tande se womans k ap fèt epi nou gen nèg sa ki se nèg chèf zòn ki se pi gwo landjèz ki gen nan zòn nan. Ann swiv mezanmi kijan misye pral reyaji. Pandan misye ap parèt, a li fè yon kout je, li wè misye. Li di woy! Sa pa ka pa misye menm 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 mwen kwè se misye. M pral rele madanm a misye papa pou m ka di m wè misye ak yon fanm ap peze nan kwen an. Banm rele madanm a misye. Fò ta tcheke m wi paske gon zen ki cho la. Sa di ou okipe pit la nan men w, ba vwazin nan pit la pou ka vin tcheke m. Fò ba vwazin nan pit la pou ka vin tcheke m. W ap wè m kote w konnen m konnen an. Ou konprann? Se la w ap wè m. Lè y fin di l ap tann li kote y konnen y konnen an, li di pa kite anpil tan pase non. Vini kounye a m ap tann ou. Paske jan bagay yo ye la, m pa ka kite w nan fènwa. Epi ta fò m tcheke w pou ban m yon ti kòb. Mezanmi, Ayisyen, dèfwa nou fè jouda, mezanmi, pou tout bagay. Enben, an nou swiv sa k pase. Misye di, antouka, m ap vin jwenn, m ap vin jwenn avè w, epi pou nou fè rès bagay yo. Yon ti tan apre, ann swiv. Patnè landjèz la, lè chèche madanm misye, ap vini ansanm avèk misye. L ap vini, y ap pale nan tout wout la, tifi ap fè kòlè. Mezanmi, kòman sa se fèt pou misye kite m lakay? Konnya, pou li ta vin la, vin pran plezi ak mennaj li. Men la, y ap kontwole. A, misye di non, poko, poko. Tifi a di poko. Ponkò, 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 ponkò. Fò w poze, fò w poze. Tifi a di non fò m al gade. Epi moun y ap avanse. Moun y ap avanse, moun y ap avanse. Ann swiv pou n tande. Men w, men w. Oh, men yon dezyèm ankò. Ba misye yon dezyèm ankò. Ou konnen nèg sa? Eskize, eskize. Bon, m te panse se misye. Gade odasye a misye, li te panse se misye. Se pa nèg la non. Eskize cheri. Eskize cheri, li pa panse se li. Mesye, li panse se moun li rekonèt la. Avanse pou m remèt ou kalòt la. Oh, kòman m avanse a? Men mwen, men mwen, men mwen. Baba! Wè lè moun bò do? Ah. Wi monchè. Enben, mezanmi, ban m tou di nou sa. Wè lè nou pa konn yon bagay, pa antre ladan l. Sa k pase la, se patnè a, li pa menm wè se nèg ki nèg ki kanpe, li tou rele ti dam nan lè fè fèzè. Mezanmi, avan nou di yon bagay, jistifye sa nou di a, oke. M renmen nou anpil e abòne pou plis videyo. Se te.